Ayiti, Dominikani jodi a, sonje travès ak manchèt ou ki pou al pou vin travay, ki kwè w la, sonje janm avè l pou vin travay tè, paske se sa w ap fè lòt bò a. Mèsi. Wi, mèsi. Kote w pral la menm? Ayiti, Ayiti. Kòman w pral Ayiti a? Oh! Bon, ou pa di m sa anyen menn. Yè m avè w menn. Ou pral Ayiti, ou pa di m anyen menn. Kounye a ou pral Ayiti. Kòman sa? Se prezidan an k di nou frè m, kèlkeswa sa w ap fè nan peyi blan, metye w genyen an tou mache avè l. Se sa k fè mwen men nan konstriksyon m te ye. Mwen, ok. Ou di m prezidan di w mache avèk pèl. Epi tou ou avèk pèl vre menn. Oh bon l di nèg ki gen wou mache a wou. Jan nèg sa bay manti menn, men dènyèman on bay 3000 goud tout moun ap tann 3000 goud. Epi dòmi pran yo jiska mentnan wi frè. Epi mwen menm frè m pa prale non apa m pap kite pikwa m wou m la map travay map touche lajan pou prezidan pral vin di m al Ayiti non frè m. Pa prale papa. Ou prale pou kò w frè m. Lè w rive anba a wa di m si w pran chòk frè m. Dayè a prezidan m pral travay depi nèg la di nou kèlkeswa ayisyen an ki pa ka rete tounen m prale. Enben mwen menm m ap kite w ale frè m paske m gen randevou avèk chèf travay la la pou l ban m on milyon pèso la. Ok misye di w vini ou èske w rele misye di l w ap vini ou pral pran avyon pou w desann kounya la menm. On bèl ide w bay la. Fò w rele nèg la, nèg sa bay manti m di w. Nèg yo bay pou prezidan ki m pa menm sonje non l. Misye di yon bèl pawòl vre men banm eseye kontakte misye mwen menm. A men rele l menn. M pa jwenn li men nèg sa menn. Aktyèlman la l disponib paske li gen anpil moun. E pa sèl mwen ki prale anpil Ayisyen prale. Mete l sou spikè pou m tande frè m. Aye nèg sa. Kounye a, nou pral transfere l nan yon mesaji vokal. Tanpri, fèmen si w pa vle yo chaje w pou apèl. Men kaka. M pa di w. Ann ale papa. Di m di w mete radòt bay pèl sa la menm. Yeah Mado. Yo DJ Zagi. Chè bagay yo vin chanje nèt wi gad yon ti peyi Ayiti ap viv. Sak pase menm frè m? Chè bagay yo vin di menn ou genlè pa wè menn. Monchè m wè menn, m wè katastwòf kap pase nan mond lan menn. Mwen m kanni nan ret tann nan ret tann 3000 goud mwen bagay sa m pa janm jwenn li non. Ey frè. Bon m vekse mon kach monchè. Bon m di w, pandansetan w ap di w kanni nan afè bagay ret tann 3000 goud sa a, mwen afè bagay 3000 goud la m pa konnen n tande non frè m. Ou wè telefòn ki nan men m nan? Li difisil baz pou yon vòlè ta fouye m pou l pran l nan men m. Pandansetan w ap pale, e pa talè a m sot wè yo fouye yon dam lòt bò a la. De telefòn ki te sou li, yo pran toulède. Valiz yo pran nèt. Kite mele m dam sa a. Vòlè pa ka fouye m non frè m. Dam nan se dam nan. Mwen menm se mwen menm baz. Ou pa konn tande kòman yo rele m MC Mado baz. Vòlè pa fasil fouye m. Zagi wi k la mwen menm tou wi frè. Kote vòlè ap fouye w li pa ka fouye m. Sak fè sa? M pa lo bon m di w. Sak fè sa? Bon vòlè pa ka fouye m tou. Baz, zanmi, ou pa wè karaktè m, ou pa wè tanperaman m? M son nèg ki pa nan kaka non menn. E mwen ki pou ta di vòlè pa ka fouye m mwen. Oh, ou pa konnen m tande papa. Sak gen la mesye? M poze tchou. Sa gen la? Anfòm wi frè m. Lè nap fè diskisyon an, depi lè map vin la m tande yon pale anpil, vòlè pa ka fouye m. Wi m di misye vòlè pa ka fouye m. Non mwen menm vòlè pa ka fouye m monchè. Sa m sot wè yo sot fè yon dam lòt bò a, vòlè pa ka fouye m baz. M di misye telefòn ki nan men m nan m achte l byen chè, li difisil pou yon vòlè pran l nan men m, paske mwen m pa jwe mwen menm. E pa manti, gwosè telefòn sa k nan men w nan w achte l chè. Pandan w ap di sa, se pou fouye w a, vòlè ka fouye w trè fasil wi man. E vre? Non, mwen menm vòlè pa ka fouye m monchè. Li pa fasil non frè m. Yo, yon ti bagay ki trè senp. Bon, m montre w. Bon, m montre w telefòn ou ki nan men w nan. Ou wè frè m, yon ti bagay ki trè senp la menm ki fèt. Kanon kaka mesye. M te di w. DJ Zagi. M te di w, m te di w, m te pale w. Rat la kaka nan pwèl nou. Non, rat la kaka nan pwèl ou frè m. E wi, yo vòlè frè m, yo pa vòlè. M te di w vòlè pa ka fouye. Mesye non pwèl mwen kaka. M te di w vòlè pa ka fouye m. Oh no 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 no. Yo, yo. Bèkan de yo la, papa. Bèkan de yo la. Kot bèkan nan k dèyè m nan menm? Ah, monchè. Ki kaka misye ap fè m la menm? Non, bon, konnen ougan an te di nou, nou pran pwen an ale lakay nou menm, piga n gade dèyè. Poukisa w gad dèyè menm? Ou konn kondisyon an deja menn, ou fè m al gad dèyè menn. Kounya n al pran yon pwen pou n pa pran nan bal, yo di nou pa gad dèyè, ou gad dèyè menn. Si m pran bal, e ou k ap koz m pran bal menn. Sa e afè pa w, papa. Non, monchè, non. Afè pa w. N ale, papa. Ou mechan anpil, papa. Pa fè m bagay. Pa fè m bagay sa, tande, papa. M fout deyò a, pral gad dèyè. N ale, papa, m di w. Yo, mesye! Mesye! Ki mele m nou pa reponn? Mesye avè nou m pale wi. Non, te di nou piga n pale a moun frè. M pa pale a moun non, bòs. Yo, mesye! Non, m ap pale avè w, m pa pale a moun frè. M pa konn pou ou, si w ap pale a misye, pale a misye. Konsa, n ap pran nan bal wi frè. Si w pale avè moun, n ap pran nan bal. Rete pale avè l ou menm, rete pale avè l. M pral. Sa nou di sa? Mesye, se yon kòb prezidan an di m l ap separe la, li di m pou m kenenpòt m jwenn la pou m di l sa wi. Kisa kòb? Di m non frè m. Konbyen m gen ladan? Li di m pa t ap pale, m te panse m pa t ap pale. Vini monchè! La sa pa konsène nou ankò, m salye l, m pa reponn li. Wè bagay la? Kounya nou pral pran nan bal, ou fè m pale a nèg la menn. Mwen menm ki fè w pale avè l? E ou k fè m pale a nèg la m di w. Kisa m te di w? A monchè, e ou k fè m pale a nèg la menn. M ap pran nan bal menn. Ou menm k ap pran nan bal monchè. Men ok, ann ale papa, ann ale eseye bagay la frè m. Ann ale eseye. Ann ale eseye. A kondisyon frè m, e sou ou m ap eseye anvan frè m. Kòman? M ap eseye sou ou anvan menm. Mwen k pou eseye sou ou menn. Kòman pou eseye sou mwen anvan? Non monchè. Poukisa? Non m pa dakò. Ou pa dakò? E ou k pou, e mwen k pou eseye, bon si m mouri. Ok, kiyès ki te pran premye an premye? Non. Mwen ki te pran an premye. Non. Mwen ki te pran an premye. Mwen k pou eseye sou ou an premye. Anvan, non frè. Li pa di pou eseye anvan tou. M ap eseye l sou ou. Si w vle nou fè. Li pa di pou m eseye anvan, li pa di pou eseye anvan. Si w vle kondisyon nou mache. Nou youn ap eseye anvan. Baz, m ap eseye anvan. Aksepte m ap eseye anvan. Ann ale. Nou pa nan kont papa, ann ale. Ann ale eseye. E jan m te di w la frè, m ap eseye sou ou anvan baz. Non monchè, mwen k pou eseye anvan. Kòman ou k pou eseye anvan? Bon m di w. Pa fè m bagay konsa monchè. E la pou n eseye papa, nou pa pral lwen non baz. Ki bò la? Nou pa pral lwen. Ebyen pa cho non. Ebyen ok, bon ok. Bon w ap eseye sou. Bon m di w ap eseye sou mwen anvan. Kaka, kaka, kaka nan men w. Bon zam nan men m, zam nan men m, kot zam ou? Zam mwen la. Kote l? Men rale, rale zam ou. Non ok, ok, m dakò. W ap eseye sou mwen. Moutre m zam pa w. Non li la. Ay cho non frè. Zam mwen la men. W ap aksepte m eseye sou ou? Ok, ok, m pa gen pwoblèm. A kondisyon, e si m mouri? Si w mouri. Kiyès k ap eseye M ap eseye sou tèt mwen pou kont mwen. Pou kont ou. Non men fò m wè lè w mouri a monchè. M ka eseye sou ou. Eseye sou mwen. Ou pare frè? Ok. Èske w santi w prè? Wi bon m p ap pran nan bal la monchè. Egzakteman monchè. Ey! Yo! Di ougan radòt bay pwen lan pa bon menn. Bonswa mesye. Sa gen la frèm? Anfòm wi man. M poze wi menn. Sa w vle frèm? M vin achte menn. Sa w vle di m sa w vle mèt la. On Gatorade m bezwen frèm. Nan men ok pa gen pwoblèm map pranl pou ou la wi frèm. Ok pa gen pwoblèm. Ali sa frèm. Egzakteman. Enben men ni wi frèm. Ebyen lonjel mwen non frèm. Bon bon m pa wè kach non m pa vann moun isi a la m pa vann moun san kach nen non frèm. Achte m di w m vin achte. Maladi deyò mèt la. M pa lou frèm. Gad on tenten mesye. Jiska mentnan map vann ou frèm e biznis m gen, biznis m gen la frèm. Mesye achte m di w m vin achte. Enben bro. Enben ki afè bagay kach non wap pale la. Enben kot lajan w tou. Nèg la pa met lajan l deyò. Men ni frèm. Enben ban mwen non. Mèsi frèm. Oh. Apa misye pa peye m li prale. Kòman sa? M pa ka peye w non menn. Oh kòman w pa ka peye m nan frèm? Lè m fin met kach nen nan kòb la ma voye l ba ou menn. Men kaka. Wi fout! Kyèt mesye, woy! Gad yon pipi k kenbe mesye. Wi fout! Sa bon stati? Bon m al pipi dèyè l. Pipi a t ap tchwe m la mesye. Salòp! Woy stati bon chòk! An pasan, ou bèl anpil wi. Mèsi. Cheri, tande, lè madanm li bèl. Li pi bèl pase m. M toujou bèl, wi. Bebe. Tout moun ap felisite sa ou gen nan men yo. Kè m kontan jodi a. Nou nan zanmitay, n ap chita, n ap pran plezi nou. Bebe, manje pran frè m. An pasan, Mohamed, fò n al nan pisin nan pita, papa. Oh, ou mande m deja? Mwen a madanm mwen la, nou pral retire chalè sa, monchè. Fò ta mande madanm nou, monchè. Cheri, nou pral nan pisin nan? M pa pral nan pisin pita. Sa k fè sa? N a fè pisin nan lakay nou bebe a de. Mohamed. Baz. An palan de sa papa, m santi m a madanm mwen twò lontan wi baz. 10 an wi baz. Sa k pase? Se pa vre cheri? 10 an n gen? Wi. 10 an wi menn. An pasan n fè tokay non menn. Sa w di a on bèl pawòl. Ou ta renmen goute madanm mwen? Pou m goute madanm ou? Men, ou dakò? Goute madanm li avan. Èske ou dakò cheri? Èske ou dakò? Wi cheri, m dakò. Vwazen vin chita la. Kounya, madanm mwen ye kounya cheri. E vrèman? Wi. Nou pral fè yon nouvo vi. Ebyen ok. An palan de sa, fò m ta goute w wi. Mwen fè ti bout. Maladi sa soti pou l fin avè m mesye. W ap bwè! W ap bwè! Sa k gen la? Monchè, sa w konnen papa? Kisa? On bagay m sot wè la wi menn. Sa l ye la? On bagay monchè. On bagay ou sot wè? Manman. Sa l ye la? On bagay m sot wè. Fò ta di m te tande talè w di m si m ap bwè. Non, m pa bwè, m ap manje. Manje m ap manje. Wi, oh, m chita menm. Depi nou wè bagay nan men moun y ap bwè. On bagay m sot, non, on bagay m sot wè talè a. Ki bagay sa? Aksidan menm. Ki sa w te wè nan aksidan sa menm? Ki bò m kanpe? M kanpe la wi bro. Non. Wi. M kanpe la. Zizi yo bat. Bò isi. Pandan w kanpe isi, mwen m vire isi. Ou kanpe isi, m vire isi. Ki sa w te wè nan aksidan? Ah, m swaf menn. M swaf menn. M swaf. Apa depi nèg yo zanmi moun, yo pa vle ba moun bwè menn. Ebyen, pou nèg la zanmi w, fò zanmi sa tou? Ah monchè. Ah ban m bwè monchè. Ou vle bwè? Ah ban m bwè, ban m bwè, wi. Ou vle bwè? Wi, wi. E pa bwè m ap ba w bwè non frè m, m ap ba w kenbe l pou mwen. Ok, m ap ba w kenbe l pou mwen, m pral fè yon bagay. Non, m ap goute m di w. W ap goute l? Ah non, m ap kenbe l. Ann goute oubyen kenbe l, sa w pito? M ap kenbe l. W ap kenbe l? M ap kenbe l. Kenbe pou mwen frè m. Kenbe pou mwen frè m. Ou pat bezwen vre? Kenbe pou mwen frè m. Oh oh, sa k ap pase misye la? Sa k ap pran misye la? Sa w gen la? Ou fini? Ou mèt bwè monchè, bwè toujou monchè. An mwen pat bezwen men goute an lè w te di goute goute w ap goute vre. Ale w ap bwè bagay la prezans mwen la men. E bezwen w te bezwen. Ay nou nou visye twòp lè nou wè bagay nan men sa w gen. Yo di nou mache a kach nen wi men. Ok yo di w mache a kach nen ou menm kot kach nen pa w menm. Ou wè m avèk pa m nan. Finalman kot pa w la ou menm. M genlè bliye l. Ou genlè bliye l? Ou bliye l? Ebyen m ap oblije ba w pa m nan. Sa w panse? Ki malpwòpte misye ap fè la menm? Oh men, m wè nèg yo wi men. Ki nèg sa w wè a? Gade pou wè. M pa kont nèg yo. M pa wè anyen non mwen menm. M pa wè anyen non. Men ki sa? Kounya la, ti sa la k ap depale la. M ap bwè monchè, m ap bwè. Sa k ap depale la? Sa e wap tranble menm. Pran, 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 pran son menm. Wap pran bagay menm, pran son menm. Pran son menm. E pou ou l ye. Dayè m pa bezwen l ankò. Ou mèt bwè menn. Bwè menn, bwè, bwè. M pa bwè l ankò non. Non, ou mèt bwè monchè. Bwè menn. Bwè menn, m pa bezwen ankò menn. M deja pa viv sante deja menn. Ou mèt bwè monchè. Bwè menn. Bwè monchè. Fò w pa bon monchè. Depi avan m santi m pa nòmal menn. M santi m pa nòmal depi avan yè menn. M pa konn sa k ap pase m non menn. Ou al lopital menn? Pa al lopital sa w ap pale a la menn. Bwè menn, e pa bwè w ap bwè menn. Misye ap touse menn. Okontrè. Kite m bwè bagay la menn. Okontrè m te sot lopital la menn. Jan m te wè doktè ap pale menn. Ta sanble. Chè. Ta sanble e kowona wi. Sa misye di la mesye?